bonjou, bonswa, sa depan lè nou pral gade videyo a. Kòm nou gen atis nou Nèg Mizè ansanm avèk nou la, men m ta vle pou l ta esplike nou kòman l fè vini Sendomeng la, kòm anba siklòn nan, m pa ka di nou si se nan avyon, osinon si nan machin ou apye. Non, tann, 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 tann tou. Ou wè la, lè m ap gade w, m ap gade m, fò ta di m wè se yon blan avèk yon ayisyen. Men mwen m pa ayisyen. Se pale m pale kreyòl men m pa ayisyen. Ou pa bezwen konn ni kòman m te vini ni kòman m pa t vini. Pa vini m pa revyen de ou. Mwen menm, m sou, lè m t ap vini an, m vini, m pa vini ni nan machin, ni nan avyon, ni sou moto. Enben ou vin, enben kòman ou vini? Enben fanatik yo ta renmen konnen kòman, kòman ou fè la? E m pa vin sou paspò. E m antre, m antre sou tè a, e yo di konsa wi, Ayisyen pa ka antre. Kòman m fè vini? Mwen se sa m ta renmen konnen. Ayisyen pa antre. Kòman m fè antre? Enben, bay yon ti esplikasyon, fanatik yo ap tann kòman ou fè antre, yo bezwen konnen. Bon, pou m antre la, m sot bonè lakay m antre ta. A ki lè w panse m ka antre la? Pou mwen menm, lè w te antre, w te vini kòm depi bò 2 zè di maten. 2 zè di maten se lè a dyab. Enben kòman w fè? Se lè, se lè, men, epi w mande m si gen lwa. Èske, enben wi, sa m ta renmen konnen. Fanatik yo ta renmen konn sa tou. Mwen m pa sèvi dyab non. M kwè ladan l, m pa sèvi dyab. Apre God la, mistè a an dezyèm. Koute, pouki w pa di w kwè nan Bondye pito? Anben m di w apre God la. Sa k God la? Non, ou di m ou kwè nan lwa. Anben lwa. Kiyès ki lwa? E nou k lwa tèt nou. Nou k lwa tèt nou. M pa mande w pil pale anpil sa yo. M ta renmen konnen kòman w fè vin la fanatik yo ta renmen konnen kòman w fè antre Sendomeng. Si w pa antre nan machin, ou pa moute machin, ou pa moute avyon e ou Sendomeng. Esplike nou. Monchè m pran yon ti bwa, yon ti yon ti yon ti machin, ti machin nwa yo. Ti machin nwa m pran pou m antre Sendomeng. Annik di ti machin nan, Djo ta renmen vin Sendomeng. Djo ta renmen vin Sendomeng? Wi. Kote w jwenn kout espanyòl sa a? Oh, men porque m pale espanyòl rèd. M pale espanyòl rèd. Enben di m kòman w fè antre, sa m ap tann nan men w. M vin sou ti machin. Sou ti machin m antre la. Apre sa m te pase pa dlo, nan dlo wè ki te nan zòn Babalo, ki te moute do kay yo. M te pase pa dlo. Atis la m pa ka konprann lang sa. Èske kòman w ap pale la, èske japonè? Non. Ou an Chin? Non, m pa Chin. M pa China, m pa japonè. E ou pa ayisyen? M pa ayisyen. E ou pa dominiken? Non. Men zen. Fanatik yo m pran wi, Donya Sisi esi pran nan zen. Ou pa ka pran nan zen, ou pa pwason. Senpleman. Men fè fanatik yo konn kòman w fè antre. Bon fanatik mwen yo, men kòman m vini mwen menm? M anvi vin Sendomeng, m di fò m vin kale dèyè kay mwen, fò m vin bwè ti bwason mwen, m di m p ap met ni viza, ni paspò, e m p ap vin ni sou paspò, m pa nan afè viza. E mòd moun yo, m genyen. M di, m ap antre. M antre, m di, m annik di yon nèg m ap vin Sendomeng, m di, li di m, anben, anben, men kòman n ap fè l, m di, anben, men, m di m ap vin avè w. Monchè, lè m ap vini, difikilte nan wout la, moun k ap vin san paspò yo, w ap wè l wi. Kòmsi w manke rete anba raje a? M pa pase nan raje non, men m wè l. Imigrale yo cho nan lari a men m pase. E pa imigrale yo di, yo di imigrasyon. Oh, imigrasyon. Wè m konn de mo espayòl wi. M konn song. E Monchè, m ta ba nou, nou menm ki dèyè, pa vin san paspò tande. Men m te pran chans m vini. Pa vin san paspò nou. Met ti grenn viza, met ti tèt viza. Met ti tèt viza. Paske mwen lè m vin isit, m kòmanse san m poko konn, san m poko konn pale, m kòmanse al achte wi. M kòmanse al achte wi. Kòmsi la, tankou talè a la ou te fè yon ze avèk pen. Men se ou menm ki te al achte ze a. Avèk pen an? Wi. Oh. Ze a pen an, m konn kòman, m konn kòman ze a rele wi. M annik parèt, m di machann. Li ba w yon ze? Non, oh! An espanyòl, ou konnen panyòl ap tande w an espanyòl pou di machann ban w yon ze. Kòman w di? Ba ou wè bon. Non, m annik di madanm nan, Damon Gwèb. Non, pa bezwen sezi non. Damon Gwèb. Madanm nan tèlman, m wè madanm nan ap gade m. Li ba ou l vre? Do gwèb m al achte. M achte do. De grenn. De grenn ji. Li pa bon, oh, bon mwen, madanm nan ap gade m. Monchè, ou gen rezon di ou pa dominiken, ou pa ayisyen, ou pa chinwa, ou pa kisa sa ankò. Monchè, se vre, paske mwen menm m pa konn ki lang. Mwen m pa konnen mwen menm, si fanatik, si m pa byen pale pou fanatik yo di m si m pa byen pale. Fanatik yo se pran nou pran la. E nou gen atis Nèg Mizè ansanm avè nou la. Mòd moun yo nan kòmantè ya di m sa k tonbe paske mwen m di yo damou gwèb. Bon mwen gwèb. Ebyen fanatik yo jan nou tande atis la di la genlè lòt semèn nan la pral gen zen. Li pral ba nou bèl ti, nou pral wè bèl ti, ou konnen se yon atis komedyen li ye, ke li pral fè kè nou kontan. Nou tande? M ta swete sa, paske mòd moun yo mwen m antre la, m gentan al achte ze a pen, m bay, paske m te gentan konnen pou m achte, pou m achte ze mwen. Men lè l rive l pa t mande ze non fanatik yo, nou te tande sa l mande a? Pwoblèm, Li te bon, espayòl la bon. Paske yo ba ou l. Non, yo pa t ban mwen l touswit. Men yo te panse. Non, je dwèt mwen. Lè m mande gwèb la, madanm nan genlè pa konprann. Sa k gwèb la? Non, pa ri, Donia. Pa ri. Lè m mande gwèb la, madanm nan genlè tèlman kontan. Paske m mande gwèb. Men, m reziyen m pran gwèb mwen. M pa t wè lè pou gwèb mwen te nan men m. Madanm nan ban m gwèb mwen, bwòdè. Ha, papa!